Toussaint Pierre Waldel. E non pa mwen se frè Wandry Antoine. E nou kontinye salye bòs Rony, zanmi nou. Epi, anfen, anfen, amèn. Sou 2 jou nou rekonèt, dja nou mawon zanmi ansanm, fò di k te gen 1000 ane ansanm. A su nombre. E nou kontinye salye frè nou ankò, e m pa sonje non an non. Nou fè 1 an edmi, prèske 2 zan sou yon ban ap aprann ansanm. Ay kondisip klas mwen, m se kondisip li. Bondye beni w. Epi tout lòt moun yo, pou jalouzi pa pote nou, m salye nou non Jezi. E kidonk, aswè a, nou di Bondye mèsi paske nou la pou nou ba l glwa, lonè, louwanj, sèl li menm ki merite l. Amèn. E avè mwen tou, m kwè legliz la gen yon tèm l ap trete pa bò isi a. Amèn. E gen yon moun la k konn tèm nan? La? La puissance de l'évangile. Se dice el poder del evangelio, ¿verdad? A su nombre. Entonces, nou di Bondye mèsi e li fè nou la aswè a, e se nou kat moun ou kapab wè ki rive la, se pa fòt nou. E nou gen yon pwoblèm, yon obstak, e pou le moman, pou anpil moun sòti al nan envitasyon yo. Nou konnen gon yon nasyon ki gaye nan peyi a, e se yon nasyon ki pa renmen wè tout moun devan yo. Sa vle di ke gen pafwa e bagay la boulvèse pou nou. E sitou nan lwal Kafriso a, yo fè eskal yo la. E w ap wè anpil sa a e fè efè nan anpil legliz. Kantite moun pou ki ta vin adore yo pa ka vini. Bondye beni nou. Men yon sèl bagay mwen konnen, pa gon mòn nou moute pou pa desann li. Pa gon bagay ki kòmanse pou l pa fini. Bon kouraj dans le Seigneur. Lit sa gen pou l fini. Lè nou rive sou montay la, n a leve je nou anlè pou n di Bondye mèsi. A su nombre. E nan moman sa a, n ap envite w pran Bib ou avèk nou. Se nan liv, premyèman, n ap fè de kout lekti pou ou. Men gen youn w ap pandan w ap ret chita pou nou kapab fè l pou ou. Epi lòt la, epi pandan nan kouran mesaj la, si Bondye vle, e ka nou kapab fè l. Se nan liv Lik chapit 4, di vèsè 31 rive nan vèsè 37. Lik chapit 4, vèsè 31 rive nan vèsè 27. Si gen kèk moun ki pa tande kreyòl, yo mèt di m, e nou gen moun ki ka tradui pou nou. E m ka rabache espanyòl la tou. E yon moun ka tradui l an kreyòl, m ka pale kreyòl, yon moun ka mete l an espanyòl. Amèn. E se sèl ayisyen, tout lang yo gen koulè. Lang ayisyen. Ayisyen an di w, e li pale yon espanyòl mawon, yo ba l koulè. Pale yon fransè mawon, yon kreyòl mawon. Men nan Bondye, e sa k ap fèt la, li pale kèlkeswa lang li te ye, w ap tande l nan lang pou w tande l la. Amèn. Ou mèt ret chita pandan m ap fè lekti pou ou, se nan Lik, chapit 4, vèsè 31 rive vèsè 37. A su nombre. Leemos en el nombre del Padre, Hijo y del Espíritu Santo. Descendió Jesús a Capernaum, ciudad de Galilea, y les enseñaba a los días de reposo. Y se administraba de su doctrina, porque su palabra era con autoridad. Estaba en la sinagoga un hombre que tenía un espíritu de demonio inmundo, y el cual exclamó a gran voz, diciendo: Déjanos, ¿qué tienes con nosotros, Jesús de Nazareno? ¿Has venido para destruirnos? Yo te conozco quién eres. Eres el Santo de Dios. Y Jesús le respondió diciendo: Cállate y sal de él. Entonces el demonio, derribándole en medio de ellos, y salió de él, y no hizo daño a alguno. Y estaba todo maravillado Y hablando unos a otros, diciendo: ¿Qué palabra esta, que con autoridad y poder manda al espíritu inmundo que sale? Y su fama se difundía por todos los lugares de los contornos. Palabra del Dios del Altísimo. Amèn. Bondye beni w ankò. E el poder del evangelio. El poder del evangelio. Pouvwa, pwisans levanjil la. A su nombre. Kòman ou rele, madmwazèl? Denise. Ban m di Silfira, pi fasil pou mwen. Silfira. Ke Bondye beni w, ke Bondye tande petisyon w yo. Gon jou l ap siye dlo nan zye w. Anpil fwa nou kriye, nou rele. David di, je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Li pa sekou pyès kote. Li poze kesyon an, li reponn li. Lè l fin poze kesyon an, li gade lè kat kwen kazino. Pèsonn pa t ka ba l sekou, pèsonn pa t ka pote delivrans pou li. Li di, si se konsa, le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Bondye gen pou l beni w. E Bondye gen pou l tande petisyon w yo. M pa konn kisa w bezwen nan men Bondye, m pa konn poukisa w ap kriye devan Bondye. Men Bondye wè kri w yo e gen pou l leve w. El poder del evangelio. Primero con una pregunta, ¿qué es el evangelio? Kisa levanjil la ye? Anpil fwa nou di, mwen se levanjil, a su nombre. Nou menm nou temwaye de tèt nou, mwen se levanjil. Pero kisa levanjil la ye pou ou? A su nombre, iglesia. Avan mwen rekòmande tèt mwen de yon bagay, an premye lye m dwe konnen kisa bagay la ye. Pou m kanpe nan yon foul moun pou m di mwen m se karate, epoutan mwen pa anyen. A su nombre. Imedyat m di mwen se karate, moun ki karate anndan an pral kòmanse salye m pa yon siy de karate, e mwen menm ki pa karate, a su nombre. E mwen menm ki pa konn sa karate a ye. E mwen menm ki pa konn kredo ki nan karate a. E mwen menm ki pa konn premye kata Diakoni konn trase. Bondye beni w wi. Lè w gade Andre echwe. Avan w kalifye tèt ou de bagay, gade pou wè kisa l ye. Bondye beni w. La Biblia dice en Romano capítulo 1, 16 a 17. El evangelio es el poder de Dios, a su nombre. El poder de Dios para todo aquello que creen, a su nombre. M vle pou n konprann mwen. Apot Pòl ap pale a pèp women an, vèsè 16 a 17. Li di levanjil la se pouvwa ke Bondye bay pou tout moun ki kwè nan li. E sa k fè m mande w, avan w di w se levanjil, èske w konn sa levanjil la ye? Nan lang ebre yo tradui levanjil la, la buena nueva, la buena noticia de Dios para el ser humano, para los hombres de la tierra. Kisa yon bon nouvèl ye? A su nombre. Yon bon nouvèl se yon bagay ou resevwa ki fè kè w kontan, ki mete lapè nan ou, ki mete lajwa nan ou. A su nombre. Sa se yon bon nouvèl. Pa gen yon pi bon nouvèl ki egziste sou latè ke levanjil Kris la. Bondye beni w. Creer en Dios es creer en Jesús. Y creer en Jesús es creer en el Evangelio. Y creer en el Evangelio es tener el poder de Dios. A su nombre. Anpil fwa nou mimire, nou kriye, nou plenyen. Se paske nou pa konnen kisa nou ye. Bondye beni w wi. Si w te konn sa w ye, ou t ap sispann kriye pou pwoblèm ki rive devan w. Si w te konn sa w ye, gen bagay ki prezante devan w. Se pa akize ou ta akize, men sèlman ou ta di ke la volonté de Dieu soit faite. Ke w ta di tout sa k va rive li va sèvi m yon byen. M asèpte soufrans kòmsi l te dous. Sa p ap dire lontan, trè byento l va fini. Li va fini. El poder del evangelio. Nou gen yon pouvwa, yon otorite nan men nou. N ap jwe avè l, nou pa konn sa l ye. Jezikri ap pale apre rezirèksyon l, li kontra mesye yo, di tout pouvwa, otorite yo ban mwen nan syèl la e sou latè. A su nombre, iglesia. Tout pouvwa ak otorite Papa a ba li pouvwa anwo nan syèl la, l kòmande nan syèl la, epi l kòmande li kòmande isiba. Bondye beni w legliz la. E lè Jezi prale, l di mesye yo, gade, y ap resevwa pouvwa, y ap mache sou lyon, y ap mache sou ti eskòpyon, menm pwazon yo ka bwè, men anyen p ap anyen p ap rive yo paske gen pouvwa levanjil la nan men yo. Y el evangelio es la palabra de Dios, y el evangelio es el mismo Dios. El autor Juan escribe, dice, en el principio era el Verbo y el Verbo era con Dios y Dios era el Verbo. A su nombre. Au commencement était la parole, la parole était Dieu et Dieu était avec la parole. Pawòl la se Bondye e Bondye se pawòl la. Ebyen, levanjil Kris la kite pou mwen, se la parole de Dieu. Mwen dwe medite ladan l lajounen kou nan nwit. A su nombre, iglesia. Mwen dwe konsidere l lè m nan moman danje paske li se yon fòs pou mwen, li se yon epe pou mwen. Se pou sa salmis la al ekri nan Sòm 46, li di, Dieu est pour nous un refuge, un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. A su nombre. Gen moun ki pa konprann sa l di a wi. Li di wè, c'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée. Nou pa bezwen pè lè latè est bouleversée, ke lè mè a ap soti l ap bay pwoblèm. Nou konnen L'éternel des armées est avec nous, le Dieu de Jacob est pour. El poder del evangelio de la palabra, a su nombre. Cuando Dios llamó a Moisés, li fin enstwi Moise, li montre l, li ba l bon nouvèl la, li ba l antrènman pou l te ba li an, li di, m ap voye w. Ou pral retire pèp mwen an pou mwen nan men bann asasen sa yo. A su nombre. Ou pral retire pèp pou mwen an pou mwen nan men bann piyajè sa yo. Ou pral retire pèp mwen an pou mwen nan men bann kriminèl sa yo. A sèt epòk, Bondye te konn pale avèk mesye yo. A su nombre, iglesia. Bondye pale avèk yo. Lè yo bezwen, y al rele Bondye, Bondye di, a, tann mwen devan an, w ap jwenn mwen devan an, al moute sou mòn nan, n a kominike, n a pale ansanm. Bondye beni w, legliz. Konbyen fwa w fè rankont a Bondye lè w mande l yon bagay? A su nombre. Konbyen fwa Bondye di, m ap pase wè w, m ap pase vizite w? Sèvitè a kontinye, li antre ann Ejip, l al retire pèp Bondye a anba men bann kriminèl yo. Con el poder, la autoridad que Dios le había dado. A su nombre. Dios le ha dado poder a su pueblo. Le ha dado poder para sanar a los enfermos. Bondye beni w. Li ba yo pouvwa pou moun malad yo geri. Li ba yo pouvwa pou yo pwofetize. Li ba yo pouvwa pou yo beni. Answit, sa yo di a se li k ap fèt poutèt li di kwa tout sa w kwè ou mande nan non Dye Papa, li va ba ou l. A su nombre, iglesia. E poukisa w doute? Lè pwoblèm yo rive devan w, lè difikilte, lè chemen an sanble l trè di pou ou, poukisa w doute? Dout la antre nan ou, se pa pou pa santi, pou pa konn pouvwa levanjil la, pouvwa sa ou gen nan men w nan, pouvwa ke Bondye ba ou a. Tout moun la ta renmen gen pouvwa. Amèn. Konbyen moun la ki pa ta renmen gen yon ti kal pouvwa nan men? Bon, ann sensè a tèt nou. Gen moun ki di, a, m pa bezwen chèf. M pa bezwen plas. M pa bezwen plas legliz. M pa bezwen lapolis, y ap mouri lèd. M pa bezwen antre nan lame poutèt pase twòp mizè. Pero konbyen nan nou ki ta renmen gen yon ti pouvwa nan men nou, yon ti kal pouvwa nan men nou? Senyè, lè w nan pouvwa bèl bagay li ye, a su nombre. Lè w nan pouvwa se bèl bagay li ye wi. Ou imajine w e prezidan peyi a ta rele André, li di m ap mete w, li pa byen ban m dezyèm plas nan peyi a non. M ap ba w branch nan peyi a w a dirije l, w a pote rezilta ban mwen. A su nombre. Nou ta, si prezidan ta rele nou ban n pouvwa, nou t ap rejte pouvwa sa a? E? Pa gen moun la k t ap rejte l non. Pa t ap menm al konsilte Bondye menm. A Bondye ouvè pòt pou mwen, yo ban m kanè a, yo ban m rezidans la, pou nan prezidan mete m chèf sou peyi a. A su nombre, iglesia. Kot sa Bondye pa ka fè a? Pou l retire w kote w ye al mete w nan tèt. A su nombre. Pou l retire w pandan w ke mete w devan. Nou wè sa k te pase twa jenn Ebre yo an Babilòn. Apre tout pèsekisyon, tout sa k te rive yo, yo te vin rive chèf, wi. E apre wa a, se te yo. Bondye beni w, wi. Yo te rive minis nan peyi a, wi, a tout etranje. Sa te pote jalouzi nan mitan pèp, nan mitan nasyon an, wi. A su nombre, iglesia. Lè w kenbe fidelite w avèk Bondye, ou pa konnen kote Bondye ap rive avè w. Bondye beni w, legliz la. El poder que Dios le ha puesto en la mano del ser humano, de los hombres no valoramos lo que es, no sabemos tampoco lo valoramos. Jezi ba nou tout karakteristik yo, tout ti kòd sekrè yo, lè nou bezwen fè yon bagay, kòman pou nou fè l. Bondye beni w wi. Li di gade tout sa nou mande Papa a nan non mwen, l ap ba nou. E poukisa dout la nan nou? Nou pa kwè nan pouvwa Bondye. Pouvwa otorite Bondye ba w a, maladi a rive devan w pou w di e pou l geri o non de Jezi e fòk maladi a li geri. Bondye beni w a su nombre iglesia. E pou move espri a rive devan w, se pou l tonbe o non de Jezi paske pouvwa ki nan w a plis pase pouvwa ki nan li a su nombre iglesia. Akaso nou save ke es el poder? Lè yon moun gen pouvwa. Lè yon ti chèf kontan yon gwo chèf, se tèt atè l pale avè l wi. Se si comandante a sus órdenes. Menm tèt li l pale epi a su nombre iglesia. Tout pòt ouvè pou kretyen yo wi. Tout pòt ouvè pou nou. Gen pafwa nou menm nou pa kwè, nou doute, ki koz nou ka rive pran nan tranp. A su nombre iglesia. M ap soti nan yon legliz Lokokito, pandan m ap soti gen yon patwouy polis ki nan lari a. Bib mwen devan moto a, lè m rive devan gwad yo, yo di, Llévatelo, hay uno que dice, ¿dónde viene varón? Digo, vengo de la iglesia. Di, sea de la iglesia, sea que no, porque tiene la Biblia, váyase pa su casa. A su nombre. Lòske Bib mwen devan moto, m di, kit mwen te vin sot legliz, mwen pa t sot legliz, ale la, ale lakay ou. El poder del evangelio. A su nombre, iglesia. Usted lleva el poder en la mano, pero no sabe lo que tiene. Usted lo pisotea, lo suapeaba con él. Gade, ou maltrete sa w gen nan men w nan, ou pa respekte prensip levanjil la. E Bondye ba ou pou viv avè l, pou mache avè l, pou egzèse pouvwa w sou latè. Men ou mal jere pouvwa ke Bondye ba ou a. A su nombre. E se Bondye ki bay, li menm ki pran. Li te bay Sayil yon pouvwa, li te pran nan men l, a su nombre. El poder del evangelio. En el evangelio tiene poder de sanidad. Para curar los enfermos. La Biblia dice, cuando Juan y Pedro iba al templo de costumbre a las 3 de la tarde a orar. A su nombre. Nou tout tande espanyòl samdi a wi. E? Si gen moun pa tande di m, m ap di l an kreyòl wi. Kòm abitid, ou pa tande espanyòl la non? Amèn, amèn. Kòm abitid, mesye yo te konn al priye nan tanp la a 3 zè dan lapremidi. Pandan y ap rive, y ap antre nan tanp lan, m imajine, Yo te di yo vin a moun nan, mete l devan tanp la, sinagòg la pou l mande. M panse l te gen yon ti echèl konsa, paske tanp lan te konstwi yo wo, e sou miray wòch, fò l te gen yon ti echèl konsa, vre bò Sony? Fò l te ka gen yon ti eskalon pou moute. Men pòv la atè a, l ap tann. Yo vin avè l de costumbre, avè de abitid, sa di depi gen kilt la yo toujou vin avè moun yo vin mande. E la, e nan tan pase yo, nan ansyen tan an, kay Bondye a se te kay gerizon li te ye, a su nombre. Lopital pa te egziste, se apre yo vin konstwi lopital. Men lè yon moun te malad, se lakay Bondye yo te mennen l, paske yo konnen levanjil la gen pou, li gen pouvwa, li gen podè, li gen otorite, a su nombre. Se kounye a moun nan malad la lopital, men lontan se nan legliz la te konn avè l, nan sinagòg la. Men se paran moun sèvitè sa kokobe enfim nan, y al mete l devan tanp lan sèlman pou l ba l ti kichòy. Bondye beni w legliz la. Men pou konprann sa m ap di a wi. Pou yo ba l yon ti kichòy sa l bezwen an. Men se lè l rive, sa l t ap tann nan, se pa sa l resevwa. Anpil fwa w ap tann yon bagay epi Bondye vire, Bondye vire bagay yo. Bondye beni w wi. Anpil fwa w te mande yon, w ap espere yon bagay, epi Bondye vire, Bondye vire bagay yo. Jou konsa w pa t ap manje lakay ou, sa w manje pi byen. Pa vre bò Tony? Jou w panse w pa t ap bwè dlo, ou bwè pi bon dlo ki genyen. A su nombre, iglesia. Lè w panse w p ap gen lajan, Bondye plen pòch ou ak lajan. Porque Dios es poder y autoridad. Jennonm nan chita nan antre tanp lan, l ap tann, l ap mande kichòy. L a gon ti monnen nan men li. Epi apre midi, paran l a vin pran l paske Labib di yo te vin mete l. Si yo te vin mete l, li pa t ka vin poukont li. A su nombre. Lè kil la lage, y ap vin pran l ankò, al avè l lakay li, demen y a tounen ankò. Lapè Bondye avè w. Men se llevó una gran sorpresa que él no lo esperaba. Mesye yo di, Jennonm, ou konn sa k genyen? Yo no tengo dinero ni oro para darte. A su nombre. Mwen pa gen lajan ni lò pou m ta ba ou. Nan sèt epòk, se lajan lò te konn itilize pou èt ba sa te valab. Se kounye a pou achte yon ti bag pou marye, monchè, fò w met anpil sou konstisyon w, bòs Rony. Pou moun ki vle bay yon ti bag lò nan men w. Fò w met anpil sou konstisyon, epi pa manje ladan l non. Si w manje lè 15 an, li p ap bay pou w achte bag la. A su nombre, iglesia. Se pa mwen ki di sa, e bòs Rony ki sa pale ki mache konstisyon. Se li k ap esplike m dosye sa yo. Mesye a di, mwen pa gen lajan ni lò pou m ba ou, men sa m genyen an m ap ba ou l, a su nombre, iglesia. Mwen renmen tande kretyen lò di, yo no tengo nada para darle. Como tú no tienes? Tiene el poder, tiene la autoridad en la mano. ¿Cómo que tú no tienes nada para dar? Pero usted no es cristiano entonces. No está usando el poder del evangelio. O lo está usando mal. Mwen pa gen anyen pou m ba ou, ni lajan ni lò. Men sa m genyen an, m ap ba ou. Live ou ma? Live ou mache. A su nombre, iglesia. Mwen pa konnen nan kisa w ye aswè a. M pa konnen nan kisa k ap pase la. Men la, Bondye di w leve ou ma? Leve ou mache, pa ret chita ap kriye devan pwoblèm. A su nombre, tú tienes el poder en la mano. Tienes la autoridad en la mano. Pa ret ap mimire devan pwoblèm nan. Leve, da una vuelta. Da una vuelta. Labib la di, syèl latè a, se pou Letènèl dèzame li, a su nombre. Tout sa ki ladan e tout sa k ap viv ladan l, se pou Bondye yo ye. A su nombre, iglesia. E poukisa pou m ap plere konsa? A su nombre, m gen pouvwa, m gen otorite nan men m. Wi, nou ka doute, fwèt gon ènmi k ap atake nou maten, midi e swa. A su nombre. Nan lapriyè w di Bondye fè m tande vwa w. A su nombre. Fè m tande vwa w papa lè w pale. Fè m wè tras kote w met pye w yo mwen ma mete pa m nan ladan l tou. Bondye beni w. Fwèt ènmi an li fè anpil estrateji pou l fè w pèdi pouvwa ke konnen. Fwèt li konnen sa w gen nan men w nan. Li konnen pouvwa Bondye ba ou a. Men pwoblèm ki genyen an, li konnen si w kite l nan men w, li pa ta gen non pou egzèse l, li p ap anyen devan w. A su nombre, iglesia. Si l kite l nan men w, li pa ta gen non pou l twouble w, li konnen l pa anyen devan w. E sa ke l ap twouble w chak jou, maten, midi e swa. E poutan pou kapab retire pouvwa, otorite ke w gen nan men w nan. Yo no tengo nada para darle. ¿Cómo tú no tienes nada? Si gen kèk nan nou konn panse l konsa, pa panse l ankò. Bondye beni w. Labib kòmanse ap pale nou. Lè Jezi rive nan vil la, l ap preche levanjil, a su nombre. L ap anonse bòn nouvèl la con autoridad y poder. Bib la di nou te gen yon nonm ki te malad, ki t ap soufri, ke demon t ap danse nan tèt li tanzantan. Bondye konnen w. E ènmi an konnen w. A su nombre. Bondye konnen w. E ènmi an konnen w tou. Lè Jezi rive nan vil la, li pa t idantifye tèt li kiyès li te ye. Bondye beni w. Pouvwa ki nan men l nan idantifye l kiyès li ye. Gade, lè w nan Bondye, lè w soumèt ou ak Bondye, ou swiv tras yo, tout regleman yo, ou gon inifòm sou ou, ou pa wè l. Anpil fwa nou konn gen, nou pa valorize l. Nou jwenn moun ki di nou ou gen inifòm nan sou ou men ou pa valorize l. L ap Bondye avè w wi. Ou pa bezwen al pale di kiyès ou ye. Si w al di kiyès ou ye, se fama w ap chache. A su nombre, iglesia. Sa w di w ye pa sa w ye. Kite temwayaj la swiv ou, men pa kouri dèyè temwayaj. Bondye beni w. Yon jeneral, yon kolonèl, yon teniente coronel, yon kapitèn, yon mayò kanpe la, w ap ka idantifye tout nèt, yonn pa yonn, a su nombre. Sa ke w pral idantifye, se pa pou langaj yo, se pa fason yo mache, se pa fason yo pot zam nan. Nou tout gen zam, nou tout gon Bib nan men nou. Bondye beni w. Se pa fason ke nou mete rad sou nou an. Prèt nou tout mete rad. Ou pral gade nan rad ki sou yo a. W ap wè siy nan k ladann nan. A su nombre. So a, escudo a ki nan rad la, idantifye l, di l kiyès li ye, a su nombre. Pase men w sou zepòl pou wè si pa w la pa tonbe. El sello de la perfección. Menm si w te aksepte Kris kòm sovè pèsonèl ou, te plake l nan fwontèn ou. Bondye beni w legliz la. So sa a, tout moun wè l, tout payen yo wè l sou ou. Pandan ou menm ou pa wè l, ou pa valorize l. Ou pa konn ap pase yon kote yo di w kretyen san w pa konn ki moun ki di w sa. Pandan moun nan pa di yon vye mo vilgè, di ay padon, perdón, excúsame. Li pa konnen w non, li te wè w. Li pa konn ki moun ou ye. A su nombre, iglesia. Ou pa t gen Bib nan men w non. A su nombre. Ou pa ta gon vès sou ou non. Ou pa t ap anonse la bòn nouvèl non. Sèlman l wè w kanpe, l pral di yon pawòl, li di ay padon, perdón, excúsame. Non, a su nombre, iglesia. Sa w pa wè a, se li l wè nan ou wi. So sa, siy sa yo Bondye, galon sa yo met sou a, ou menm ou pa wè l men ènmi an wè l, a su nombre, iglesia. E l wè ki pouvwa w gen nan men w, ki otorite w gen nan men w. Pa gen pòt ki fèmen pou kretyen yo non. Kèlkeswa kote w rive, depi se homme de Dieu tout pòt ouvè pou ou wi, a su nombre. Kote moun pa ka antre, ou di sèvitè a pase non, antre, antre. Pou sa k sou ou, sot sou ou a, e grad ou gen sou ou a, li siperyè avèk pa yo a. Bondye beni w legliz la. Imedyatman fò l fè w saludo. A su nombre, iglesia. Fò l salye w paske sa ki sou ou a, li pi fò pase sa ki sou li a. Pandansetan, ou menm ou pa wè l, ou pa valorize l. A su nombre. El poder y la autoridad que tú tienes en tu mano, usted no lo han visto, le ha pisoteado y lo ha manchado. A su nombre. El poder del evangelio. Bondye fè m gras. Pa gen lapolis ki janm arete m. Kit se ti tonton nwè yo, kit se gad oubyen lapolis, depi m ap vini yo ouvè wout ban m pa. Ban m pase. E si yo ta kenbe m, lè m fin pale, mwen salye yo, epi yo pa di m, vete, vete, vete. A su nombre, iglesia. Menm tan yo pa gen pou mande m dokiman, paske sa k nan mwen an, yo wè m se yon otorite menm jan avèk yo. A su nombre. Incluso m gen rango pase yo. Ay, los rangos se respetan, ¿sí o no? Pero Dios te ha dado rango que tú no lo valoraste. M pa di w al moute sou moun nan lari a non, di se chèf ou ye. A su nombre, iglesia. Pa di sèvitè, pastè Eliasè vin la di Bondye ba nou rango, fè nou chèf. N ap al moute sou chèf nan la. Señores, y ap kale nou, y ap mare nou, y ap bat nou, y ap depòte nou. A su nombre. Se pou w rete nan imilite w, nan sajès ou, epi Bondye ap pale pou ou. Egzòd 14, vèsè 14. Rete trankil, Letènèl konbatra pou ou. Está quieto, Jehová peleará por usted. No pelee esa batalla, esa batalla no es suya. Si m ta bare, m gen kote pou m rele. El jefe de los jefes. A su nombre. Le chef des chefs. Le roi des rois. Chèf isi pa ka bare m. Men m pa rele an wo. A su nombre, iglesia. El poder del evangelio, el poder, e pouvwa ke ou gen nan men w nan, ou pa ba l valè, ou jwe avè l, ou fè sa w vle. E sa k fè ou wè dyab tanzantan l ap danse nan tèt ou, sa k fè ou wè tanzantan dyab ap louga, se nou menm pa gen louga vole sou kay moun, nou di Bondye mèsi. Bon, nan levan, se nou menm nou fon levanjil jan nou vle, a su nombre, iglesia. Se nou menm, nou pa mache nan nwit pou yon sèl bagay. Bon, kounye a nou pa mache nan nwit pou de bagay. Lontan se yon sèl bagay ki fè nou pa t mache nan nwit. Sèl ti gele pou yo pa traka nou. Tout moun di yo pa pou ti gele nan nwit Sendomeng lontan. Men kounye a e pa sa di ke gen polis tou, ou kontre avè yo, se kòmsi ou te kontre avè migrasyon, se menm bagay la wi, a su nombre. Sa fè w pa mache ni nan nwit ni lajounen. Bondye beni w legliz la. E moun wè k mache lajounen Sendomeng paske l vanyan gason. Paske nesesite anpil pou li, li pa ka ret chita lakay. A su nombre. Li di ke volonte Bondye swa fèt, l ap pran lari a. Jan sèvitè a chante, Seyè m pral pran lari a, pran kontwòl mechan yo pou mwen. A su nombre. Seyè m pral monte machin nan, pran kontwòl migrasyon yo pou mwen. A su nombre. Seyè m pral nan travay la, pran kontwòl mimi yo pou mwen. A su nombre. El poder del evangelio. Rete nan imilite w, nan lasajès. Jan w ye a. Epi Bondye li menm l ap goumen pou ou. Bondye beni w. A su nombre. Anpil fwa nou lage bay. Paske nou pa konn sa k gen nan, sa nou gen nan men nou an. Bondye beni w wi. Lè w fin lage bay, menm moun ki ou lage ba li a, li di w, ou tounen w legliz a non. Se pa levanjil ou ye? A su nombre, iglesia. Pou li menm, li konnen kote li rive a pa ka rive la. A su nombre. Dyalòg nou fè a, pou li menm, li konnen li pa t ap ka fè l avè w. Apre sa, l pral jije w. Pa gen yon batèm non k ap rive devan siperyè pou l pale avè l nenpòt ki jan. A su nombre. Bondye beni w. Lè m pale de batèm non, yon chèf a yon ti chèf, yon gwo chèf a yon ti piti. Ti piti a pa ka rive devan gwo chèf li pou l pale nenpòt ki jan avè l. Bondye beni w. Ebyen, si Letènèl Bondye n ap sèvi a, se li menm ki chèf lame zanj yo. Se li menm ki chèf nou, li menm ki kreye nou, li ba nou pouvwa pou nou mache sou skòpyon, li ba nou pouvwa. Men di menm lè nou ta pran pwazon, nou p ap mouri. Li ba nou otorite pou li ba nou, gade, li di nou si nou priye a maladi, nou mete men sou li pou maladi a geri o non de Jezi. Li di sa nou mande a nou va jwenn, sa nou di a nou va fè. E sa yo nou mare sou latè, li mare anlè a. E sa nou lage isiba, li lage anlè a su nombre. E konsa tou, w ap jwe avèk otorite pouvwa sa w gen nan men w nan, paske w pa konn kiyès ou ye. Bondye beni w. Idantifye w pou wè kiyès ou ye. Mande Bondye. Mwen ta renmen tounen jan m te ye a. A su nombre, iglesia. Okòmansman, nou pa t konsa. Okòmansman, nou te konn fè revelasyon. Bondye beni w. Okòmansman, nou te konn resevwa pouvwa. Nou konn resevwa mesaj nan men Bondye. Men kounye a, mesaj yo pa ale pou anyen. E lòske mesaj la pa ale, se imilite a te konn afè l. Lòske Bondye voye pale avè w, li di w ranmase byen w, l ap vini talè konsa, kenbe sa w gen nan men w nan trè fò, pou pèsonn pa retire l nan men w. Ou di sèvitè a se tripotay li ye, l te konn avè w. E yo rele w nan komite pou yo retranche yon bagay avè w, pou yo di w kote w kanpe a li pa bon pou ou. Ou rele komite se tripotay yo pot ale ki fè yo rele w. A su nombre, iglesia. Lòm nan vin tèlman egoyis, lòm nan vin tèlman san konsyans, yo pa rekonèt lè Bondye ap pale avèk yo. E ke nan lapriyè w ta di Bondye fè m tande vwa w lè w pale avè m. Salomon di, lè yo rale zòrèy ou, se pa pou mal, a su nombre, se pou byen w. Kite yo rale zòrèy pou byen w. Bondye beni w. Kite yo rale zòrèy pou byen w. Se konsa w va grandi. Se konsa w va pase. A su nombre. Lòske nou pa konn pouvwa ke nou gen nan men nou, li fè nou vin esklav. Jèn fi a poko marye, l ap bay tete. L ap bay peche tete. A su nombre, iglesia. Piga nou al mal entèprete l non, sa fè m kouri di l pou nou. Madan marye ap bay tete. Dam yo ap bay tete. Mesye yo ap karese le peche. A su nombre. Peche sa k nan ou a, ki fè w alèz avè l la, si w pa deklare l, l ap deklare tèt li e l ap fè w pran wont nan mitan moun. A su nombre. M pa konn ki peche w ap dodo, w ap dolote, w ap dodo l, w ap mitonnen. Men Bondye voye di w aswè w gon pouvwa nan men w. E bat pou l pa retire pouvwa sa nan men w. A su nombre, iglesia. Lè Samyèl al kote Bondye pou Sayil, li priye, l priye, l priye, l priye, l priye. Bondye di Samyèl, ou pa byen priye non. Mwen jete l lontan deja. A su nombre, iglesia. Mwen te gentan demaske l devan vizaj mwen, m pa ka wè l ankò. Peche l ap dolote l ap bay tete a, li rive nan zòrèy mwen, m pa ka gade l ankò, m pa ka tande l, m pa ka pran sant li. Lapè Bondye avè w. Nou vin esklav. Paske pouvwa ki nan men nou an, nou pa valorize l, nou pa ba l valè, nou pa konn sa nou gen nan men nou an. Lè w gen yon bagay, ou dwe konn sa li ye. Bondye beni w wi. Ou dwe valorize sa ou gen, ou gen. W ap jwenn sa nan kilti nou an, nan kilti ayisyen an. Bon, m pale kreyòl, petèt gen anpil moun ki pa, gen moun ki pa pale kreyòl. E m ap di sa an kreyòl pou moun ki pa pale kreyòl yo. E nan kilti nou an, nou menm Ayisyen, nou pa valorize anyen. A su nombre. Lè Bondye ba nou bagay, nou pa ba l valè. Pou nou ba l valè, fò nou wè nou gen yon, n ap monte avyon tanzantan. Fò nou ta wè nou ret nan yon gwo mansyon. Fò nou ta wè nou monte machin ki fè nou plezi, a su nombre, iglesia. Se lè sa w pral ba l valè. Ou pral di, ah wi, yo soy cristiano, sí, yo soy un siervo de Dios. Bondye beni m. Bondye beni m, li ban m bèl kay, li ban m bèl vwati, epi m vwayaje lè m vle. Bondye gran. A su nombre, iglesia. Men ou menm, Bondye bay ti bisiklèt la. Di Bondye beni w, a mi también. A su nombre. Ou menm Bondye bay ti joupa a. Bondye fè pa gen moun k konn sa k rele joupa. Tout moun la se moun vil yo ye, se sèl mwen ki moun andeyò. Mwen a bòs Rony ki moun andeyò. Hein? Moun andeyò ou ye? Pa di m sa. Bondye beni nou. M konn se sèl moun, wè m ta pral pale moun andeyò mal la, m ta pran kou wi. Sa vle di ke Ti joupa yo fè l nan jaden an pou lè yo ranmase danre, yo mete l ladan l pou bèt pa manje l. Apre sa, pou yo sele cheval milèt pou y al pran ti danre a pou yo vin avè l anba platon lakay. Bondye beni nou wi. Amen. Moun k ap pale avè w la se yon nèg mòn li ye. Nan pi gwo mòn wo yo se la m soti. Bon nèg andeyò a. Se mwen menm. Jaden an kou nou konn fin rekòlte l, nou poko ka desann avè bagay pou move pa, lapli ap tonbe, tè glise, bèt yo pa ka desann mòn, nou sere l nan ti joupa a nan jaden an. Lapè Bondye avè w wi. E lavi konn bare nou, nou antre anndan Ti Joupa, e la nou dòmi. A su nombre, iglesia. Ti joupa sa w wè Bondye ba ou a, di Bondye mèsi, paske li ba ou li. Gon lòt moun ki ta renmen nan plas ou, a su nombre. Gon lòt moun ki ta renmen gen ti joupa a. Valorize sa w gen an, frè Rony. Valorize sa ou genyen an, madan Pas. Legliz la, valorize sa Bondye ba nou an. Epi di Bondye mèsi pou sa li ba nou an, a su nombre. Muchas veces esperamos la bendición de Dios cuando sea cosa grande. Pero cuando sea cosa menor, eso no viene de Dios. Ese es el hermano que me regaló eso. A su nombre. El poder del evangelio. Levanjil, si m te ka kòmanse rakonte w kantite pouvwa e ou ka egzèse e sa w va resevwa lè w respekte prensip pouvwa levanjil la, aswè a p ap sifi. Fòk nou ta chita nan yon etid, nan yon seminè pou de kesyon e pou pran de jou e semèn pou n ap detaye pouvwa levanjil la gen ladan l. Bondye beni w. Anpil fwa ou pa lopital e paske pouvwa levanjil la li nan ou wi. Bondye beni w wi. Anpil fwa n ap kriye, n ap mimire devan Bondye. Èske se mwen? Bondye, pouki se mwen? Kote pouvwa Bondye ba ou a? Su nombre. Li di Moyiz, lè Moyiz rive devan lamè wouj la, Moyiz rele, li di, Mèt, kisa pou m fè? Ou ta imajine ou menm, pou w rive la, panno sa a bare w. W ap kouri pou migrasyon. Ou pa wè anwo, ou pa wè anba. Ou rive, m pa di lamè wouj non, on panno on ti ray ki bare w, ou pa ka vole l, li gen alambre trinche la sou li, depi w vole l ap chire w. E l wo, ou pa ka monte ladan l. Ou espalda w nan panno an, epi migrasyon ap vin devan w. Usa el poder del evangelio. A su nombre. Usa el poder del evangelio. Lè Moyiz rive devan lamè wouj, li gad anwo, li gad anba, se lamè k wè devan l. E lè l vire l gade, l wè lamè ap vin dèyè l. Bondye beni w. M pa konn si se la David t al entèprete, l di, Lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours, le secours me vient de l'Éternel. M pa konn si se te sou pawòl Moyiz la, l al entèprete sòm ni an. Paske lè Moyiz gade devan, se lamè, l gade agoch, se lamè, l gade adwat, se lamè. Li kanpe, l di, bon, la nou pral fè yon ti poze. Men lè l rive gade, l wè lamè pa ka vin dèyè l ankò. Li di, a non, kat la mare, kat la, si m pa ka chita ankò. A su nombre, iglesia. Gen bagay ki rele ou pa ka chita, leve! Pa ret chita ap gade, leve. Leve zye l, li gade Bondye, li di, Pèp, m ap peri wi, men pèp ou a wi. Bondye di Moyiz, Kisa ou genyen nan men w? A su nombre. Kisa ou genyen nan men w? Baton te ban mwen an wi. Úsalo. A su nombre. Úsalo. Gen moman ki rive devan w, moman de prèv, moman de kalamite, de difikultad. Ou di w pa wè agoch, ou pa wè adwat, ou pa wè anlè, ou pa konn ki moun pou w rele, pero kisa w gen nan men w? Tiene el poder, tiene la autoridad en tu mano. Úsalo. Úsalo. Akoz lafwa nou fèb, nou kwè bon, gen bagay Bondye pa ka fè. Bondye beni w. Lafwa nou di nou gen bagay Bondye pa ka fè. Se paske lafwa nou fèb. Men mwen menm m ap di w aswè a, Bondye ka fè tout bagay. Bondye ka fè sa k enposib la vin posib. Lapè Bondye avè w. David al ekri, l di pou Bondye, yon ane se tankou 1000 an, 1000 an se tankou yon jou. A su nombre, iglesia. Si yon jou tankou 1000 ane, yon ane tankou 1000 an, Bondye ka fè tout bagay. Sa ki enposib la, l ka fè l posib. Pandansetan ou pa wè salida, ou pa wè wout pou pase. E Bondye te gentan ouvri yon pòt. Li te gentan gen yon wout ki trase pou ou. A su nombre, iglesia. Mank lafwa nou fè nou pa ka wè wout la. Lapè Bondye avè w legliz la. Mank konfyans nou nan Bondye fè nou pa ka wè wout la. Paske pouvwa ki nan men nou an, nou pa konprann sa k nan men nou an, n ap jwe avè l, fè nou pa ka wè wout la devan nou. Nou sonje sa k te pase Aga lè l te nan dezè avè Izmayèl, a su nombre, iglesia. Lè w mande Bondye yon bagay, rete tann. L ap vini. A su nombre. Pa dezespere. Yon jou se tankou mil an. Mil an se tankou yon jou. Lapè Bondye avè w. Gen moun Ayiti yo di, e moun andeyò ki gen pwoblèm sa, ki gen bagay sa lakay yo. Moun ki renmen, moun k ap vann moun kredi yo. Nou konn gen moun ki konn achte kredi, lè yo di yo ap peye w la, yo pa ka peye w. Gen pafwa moun nan li pyèdèt vre wi. Men gen pafwa li pa gen. Men moun ki gen imilite a, moun ki respekte moun nan, menm lè w li p ap joure w, li p ap fè w desepsyon. A su nombre. Ou konn ki pawòl li di? Di se dèt ki vye, lajan pa janm vye. A su nombre, iglesia. Se dèt la ki vye, lajan pa janm. Ou mèt dwe moun nan 50 ane, 60 ane, jou w pot lajan ba li, lajan tou nèf devan l. A su nombre. Li bliye tout tan ki te pase ou te dwe l yo. Okontrè, si l te konn joure w l ap wont jou a. Bondye beni w wi. Pa joure moun si moun dwe w lajan. Jou l ba ou la, w ap wont gade l nan zye. A su nombre, iglesia. Lè w mande Bondye yon bagay, rete tann li, l ap vini. Pa dezespere. Jou a poko rive. Moman an, se pa moman pa w la li ye. Lè a pa lè pa w la. Paske Bondye, li tande petisyon tout pitit li yo, a su nombre. Li tande tout moun k ap mande yo. Li tande tout moun k ap sipriye nan pye l, k ap mande l kichòy. Si w wè l poko ba ou l, se paske jou w la poko rive. Men pa pèdi lafwa. Kenbe lafwa w fèm nan Bondye. Paske trè byento jou w la ap rive. Jou delivrans ou a gen pou l rive. E lè jou sa va rive, ou va kanpe sou mòn nan tankou yon ti kabrit, w ap danse, w ap vole. W ap bay Bondye glwa. W ap loure non Bondye. W ap mache pou opilan. Paske Bondye delivre w. Ou bliye tout doulè w te konn pase yo. A su nombre, iglesia. Tout fanm ki ansent k ap fè maletal yo. Yo konn joure mari yo nan maletal la. Men depi yo fin akouche yo bliye tout doulè. A su nombre, iglesia. Trè byento doulè w la va fini. Pwoblèm ou an va sispann rele nan zòrèy ou. A su nombre. Cuando tú usas el poder del evangelio. Y cuando tú usas el poder del evangelio, gade, avan w tande timoun w ap malad, se lougawou k ap manje l la, bliye sa. Malfektè pa ka kanpe devan w. Dyab pa ka kanpe devan w. Bondye beni w wi. Men moute pa ka pase nan men w. L ap vini, l ap demoute lè l rive nan ou paske sa k nan ou a pouvwa li ki ta metrize li, lave l avan menm ke l rive sou ou. Bondye beni w. Yo mèt tann batri a pou avan w sou li. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et il les arrache au danger. L ap pase, l ap netwaye l pou ou. Lame moute pa pou ou, poud pa pou ou, batri pa pou ou. Malfektè pawòl y ap bay, kite yo pale. Yo gen pou jou yo pale, pale. A su nombre, iglesia. Okontrè, malfektè a, lè l wè w, li pè w, li konn sa k nan moun nan. Se veye l ap veye w pou l fè w yon kou. Bondye beni w, legliz la. Istwa nèg fenyan. Lè nèg fenyan ba w yon kou, li pa ba w pou kanpe. Bondye beni w, legliz la. Bon, lakay mwen, yo pa di moun fenyan non, yo di moun valpa. Lè yon gason valpa ba w yon kou, e pa sèvitè ap ri. Ou konn sa m di a, valpa ou ye. Lè nèg valpa ba w yon kou, ou pran yon kou pou tout vi w. W ap grandi, w ap fè rasin. Paske se veye l ap veye w. A su nombre, iglesia. Se li ap pran anfas ou. But li konnen ou pa yon nèg ki konsa konsa. Depi w kanpe la, se ya! E pa wè li. Anpil atè. Li konn kisa w ye. Li konn kisa w gen nan men w. Li pa fè paskal avè w. L ap veye w pou l frape w. Men se konsa ènmi an ye. Lapè Bondye avè w. Se konsa malfektè a ye. Se konsa dyab rasyal la ye. Se konsa lougawou a ye. Se konsa moun k ap prepare lanmen moute a. Se konsa l ye. Moun k ap prepare kout poud ba tribou a. Se konsa l ye. Tripotay y ap fè nan travay la. Plan y ap kominike a, se konsa yo ye. Lapè Bondye avè w. Sa vle di rete fèm dans le Seigneur. Kenbe sa w gen nan men w an trè fò, pou pèsonn pa retire l nan men w. Sabe cuál es que tiene el poder del evangelio en tu mano. Tú debes conocer quién soy. Lè w konn kiyès ou ye, moun pa ranse avè w. Ou suiv tout règleman yo. Menm si w mache w nan lari a, ou di, en, nèg sa pa ka sou li konsa non. Bondye beni w. Ou konn konbyen lanmen moute yo prepare pou w deja, gras pouvwa levanjil la, a su nombre, iglesia, fè l pa ka rive sou ou. Ou konn konbyen lanmen moute yo prepare pou ou deja? Ou konn konbyen kout poud yo tann pou ou deja? Bondye beni w. Ou konn konbyen konplo yo tann pou ou deja? Yo pare pou y al kenbe w, pou yo atrake w, pou yo voye w, pou yo touye w. Lapè Bondye avè w legliz la. Pandan w ap sot nan travay la, konn ki plan k ap fèt pou ou. Bondye beni w wi. Men Bondye kanpe avè w. Li di sa, zanj mwen kanpe bò kote tout moun gen krentif pou mwen yo, e m ap delivre yo lè yo nan batay. M ap pase men m, m ap pran yo. Lapè Bondye avè w legliz la. Li di ou pa bezwen pè non pou bagay k ap fè moun kouri nan dòmi. Ou pa bezwen pè non pou lougawou k ap vole nan dòmi sou do kay ou. Ou pa bezwen pè non. Li di 1000 tonbe adwat ou, 10 000 agoch ou. Ou pa bezwen pè, anyen p ap rive w. Li di Letènèl dèzame est avec vous, le Dieu de Jacob est pour. Le Dieu de Jacob est pour nous. Si Senyè a pou mwen, se gid mwen, pa gen anyen pou m pè. Lapè Bondye avè w. W ap pale, pale pou pale. A su nombre. Paske si pouvwa m gen nan men m nan, otorite m gen nan men m nan, li pa nenpòt ki, li pa nenpòt pouvwa, li pa nenpòt otorite. A su nombre. E lè w respekte prensip sa yo, gade, ou gon bon konduit nan sosyete a. Ou gon bon konduit devan la prezans de Dye. A su nombre, iglesia. Gen moun depi l ouvè bouch li, Bondye tande l. Bondye beni w wi. Gen moun depi l met ajenou, li pale a Bondye, Bondye tande l. Pou ki rezon? Se moun ki mache dwat li ye. Se moun ki respekte prensip yo. Se moun ki toujou soumèt li devan Bondye. Moun ki soumèt li devan Bondye. Moun ki jis ap tann, k ap lè Bondye ap pale pou l tou prè pou l tande vwa Bondye, pou l obeyi a la vwa de Dye, pou l fè sa Bondye mande l fè a. Lè l rele l, Bondye toujou prè pou l ede l. Bondye li tande vwa pitit li yo lè yo nan tray. Lè y ap kriye nan men l, li tande vwa yo. Ebyen, okontrè, li tou prèt pou l delivre nou. Pou ou soumèt ou devan bon, soumèt ou devan Bondye. Otè a chante di, pouki move jou yo fè nou twouble? Pouki move jou yo fè nou doute? Ou pa konnen w se yon pèp eli? Ou pa konnen w se yon rachte, lapè Bondye avè w. Sa Bondye di w ye, ou pa kwè ladan l. Ou pa kwè nan sa w ye a. Se sa k te pase Pyè, mesye yo. Yo te panse yo t ap pral gen yon wayòm isiba, ta tout t ap pare gwo epe yo pou y al chita, youn agoch, youn adwat, pou Jezi sou twòn nan. Lapè Bondye avè w legliz la. Yo t ap tann lè Jezi sou pouvwa sou latè pou yo te kòmande, pou yo te resevwa pouvwa, otorite. Men li di, men Jezi di yo, frè m, e pa de pouvwa sa m ap pale avèk nou non. Li di, moun ki gen zòrèy tande, pou nou tande kisa Lespri Bondye ap di legliz yo. Se pa de pouvwa isiba l t ap pale. Okontrè, li di, men Mari, li di, wè plas sa w mande a, se sèl Bondye k konnen ki moun li va mete ladan l. Lapè Bondye avè w. Men sa m ap swete nou legliz aswè a, rete nan fidelite nou, rete nan obeyisans nou, epi mande Bondye pou l fè nou tande vwa l l ap pale avè nou. Paske lè Bondye pale, li di letènite anvayi. Lapè Bondye avè w. Lè yon kretyen rive yon kote, pa gen anyen k ka kanpe devan l. Bondye beni w legliz la. Yon kretyen rive yon kote, pa gen anyen k ka fè fas kale avè l. Paske gade le Pè, le Fils, le Sentespri, tout ansanm avèk li. Gade, el Señor des señores, el Rey des reyes, gade, el jefe de los ejércitos de los cielos está aquí con nosotros. No debemos de temer a temor nocturna. No debemos de temer a cosa de aquí. Lo de aquí abajo no tiene poder delante de Dios. A su nombre, iglesia. Lè w kite Kris ap viv nan ou, ou gen pouvwa pou fè tout bagay. A su nombre. Pòl rive yon kote nou pral fini avè w. Pòl di konsa ke, wè kounye a la se pa mwen k ap viv non, se Kris k ap viv nan mwen. A su nombre, iglesia. Li di, mas que yo no vivo, sino Cristo vive en mí. Paske l resevwa, l rekonèt kisa pouvwa Bondye ye. Lapè Bondye avè l. Li rekonèt lè l kanpe devan kèlkeswa moun li kanpe a, li konn kisa Bondye ka fè pou li. N ap pale de Pòl, nou konn Pòl te gen pouvwa nan men l avan l te vin kretyen. Lapè Bondye avè w legliz la. Men pouvwa l te gen yo pa konpare yo ni yon vigil avèk pouvwa ke Bondye ba li a. Li rive yon kote l di, se pa pou l fè lwanj tèt li. Men kite l esplike nou. Li pase anpil move moman pou pouvwa sa l resevwa a. Lapè Bondye avè w. Li pase grangou pou pouvwa sa l resevwa a, lòske l ap mache daprè prensip pouvwa a. Anpil fredi bat li sou lanmè a. Bato konn fè nofraj avè l pou pouvwa. pouvwa sa a lòske l ap mache selon prensip pouvwa. Lapè Bondye avè w. Pandan n ap pale w di w mache selon prensip pouvwa, li pa osi fasil pou fè l. Lè yon nèg al anwole nan gad, ou enskri vrèman vrè nan akademi a. Se lè w soti avè inifòm nan sou ou, lè w gradye ou konnen w se yon chèf. Bondye beni w. Toutotan w anndan an, ou poko janm konn sa w ye. Lè Bondye beni w legliz la, paske nenpòt erè yo ka kanpe w mete w deyò. Bondye beni w legliz la. Ebyen, lè w rekonèt pouvwa sa w gen nan men w, se lè w reziste avèk mati ke w pral resevwa yo. Lapè Bondye avè w, lè sa w konn kiyès ou ye. Se pa nenpòt ti bagay ki ka fè w twouble. Rete fidèl ak Bondye. Fidèl avèk mèt ou a. Moun ki te rele w la pou te sèvi l la. Moun ki te fè w pwomès la. Rete fidèl avè l. Li trè byento l ap vin chèche nou. L ap vin ak tout pouvwa l nan men l. A su nombre, iglesia. Ayayay. L ap vin ak tout pouvwa l nan men li. Ak tout otorite l nan men nou. Ak tout rekonpans li nan men nou. L ap vin chèche moun isiba yo. Moun li te kite pouvwa nan men yo a. Kòman w te jere pouvwa w la? A su nombre. Kòman w te gen pouvwa w la nan men w? Di l ap vini, él viene en la nube con autoridad y poder con su galardón. Todos los muertos en Cristo resucitarán primero. Los que murieron con el poder. A su nombre, iglesia. Hay muchos guardias que se mueren en la guerra. No son todos los que van a la guerra que retornan a su casa. Bondye beni w. Se pa tout k al nan gè ki retounen lakay yo. Men m ap di w, menm lè w pa retounen lakay ou, men w mouri nan batay la. Men konnen ke lè y ap gade, y ap renome, y ap nome non o sòlda ki te mouri yo, sòlda vanyan gason yo, ou se youn ladan. A su nombre, iglesia. Y ap di wi, sèvitè m nan mouri nan lagè. Men se yon bon sòlda l te ye. Li mouri, fò l te ka mouri. Men se yon bon sòlda. A su nombre. E sa Jezi ap di, vyen, bon sèvitè fidèl. Ou menm ki te jere sa m te ba ou a. Ou menm ki te kenbe fidelite w. Ou menm ki te mache selon prensip yo, vin resevwa rekonpans ou. Bondye beni w. Nou tout la ap tann rekonpans. A su nombre. Nou tout ap tann retou Kris la. A su nombre. Konbe moun ki prale nan retou a? Si retou a ta fèt kounye a la, ou prè pou w ale? Si lè a ta sonnen kounye a, ou prè pou w ale? W ap ka tande le son de la trompette? W ap ka wè Kris la nan nyaj la? Se yon sèl amèn. Mwen kontante avè amèn nan. Ke Bondye beni w. Men m pral di w aswè a pou w ka kwè ladan l, men sa pou w fè. Zòrèy sa sispann tande tripotay ladan l. Tripotay fè l soud, ou p ap tande le son de la trompette. Zye sa, sispann foure l kote w pa dwe foure l. Pa gade sa, pa gade sa k pa regade w. Fè levanjil. Lè Kris la pa nan nyaj la, ou pa wè l. Otè chante, li di, Je ne sais pas le jour où je verrai mon roi. Dans la sainte demeure. Fè yon ti kanpe, fè yon ti kanpe, fè yon ti kanpe. Ou menm ki anvi wè Seyè a, fè yon ti kanpe. Ce sera la gloire. Ce sera la gloire. Ce sera la gloire. Wè nan jou sa a, se kantik sa ou pral chante wi. Jou w t ap tann nan. Jou w t ap tann Seyè a. Apre tout soufrans, mizè w yo. Apre tout imilyasyon w yo. Ce sera la gloire. Pale mal yo, ou te bouche zòrèy yo, pa t tande yo. Yo kritike w, pa t wè. Yo ba w chay pote, ou mezi yo pote. Mwen va adore tankou yo. Mwen va. Leve men w, leve kò nou pral adore avèk Kris la nan dezè. Se kòmsi de moun ki renmen. Mennaj ou gen anpil tan deyò, li pral rive bò kote ou. Lè yo tande nan baryè a, onè, baryè a frape. C'est qui? C'est moi. Lè w soti ou wè mennaj la. Ki souri ki sou lèv ou? Ki souri ki sou lèv ou? Ki kontantman ou gen nan kè w lè w wè Jezi? Le regard de Jésus, c'est ma bienvenue. Kòman Jezi pral gade w? Kòman w pral santi w lè w wè Senyè a nan nyaj la? A su nombre. Mi alma adora a Cristo para siempre. Mi alma te adora, Dios. Alabado sea Dios. Kòman nou va gade Jezi? Ki souri ou pral genyen apre tout soufrans ou yo? Anba tout pouvwa, tout doulè ou yo, tout imilyasyon ou yo, pou Jezi ap gade w, l ap rele w, Vini jwenn mwen, vini bon sèvitè, vini sèvant mwen. Jan m konnen w te soufri pou mwen, jan m konnen w te pran imilyasyon yo. Amèn, amèn. Pòt syèl la va louvri. Wi, Senyè, li va ouvè pòt la pou antre. A su nombre. Pa gen otorite ki ta kab kanpe anfas ou. Pa gen malfektè ki ka kanpe anfas ou ankò. Amèn, amèn, amèn. Pa gen lougawou ki ka kanpe devan w. Pa gen chèf ki ka kanpe devan w ankò. Amèn, amèn. Lè w pran sove w va rankontre nan dezè. Li va ouvè pòt syèl la. Bientôt j'adorerai. Ou pral adore menm lajans yo. Gen de sè, gen sè wè kantik. Men pa konn ki chante y ap chante. Men m konnen mwen va adore avèk yo. Mwen va chante avèk yo. Mwen va ini vwa m a vwa yo. Mwen va ini vwa m avè yo. Amèn. Menm lè nou pa konnen kantik nou pral chante a, men sa wi nou konnen, nou va ini vwa nou a vwa yo. A su nombre, iglesia. Nou va fè yon sèl eko pou n adore menm jan avèk yo. E Jezi va nan nyaj la, rega l ap gade w la, se byenveni. Ki souri k va sou lèv ou? Kisa ki kontan lajwa ki va nan kè w? Li va di, wi, vyen bon sèvitè fidèl. Wi, ou menm ki te pran imilyasyon w yo isiba. Ay, ou pase anpil grangou, anpil mizè pou pa vann levanjil Kris la. Gade, ou pase anpil kalamite pou rete fidèl a Bondye. Men m di w, mizè w yo, soufrans ou yo pa anven. Le regard de Jésus, c'est ma bienvenue. Ke Bondye beni legliz aswè a. Ke Bondye lage gras li nan mitan nou. Ke Bondye desann Sentespri nan mitan nou chak ki la. E nou chak ki la va resevwa pouvwa onksyon. Nou va resevwa otorite. Kèlkeswa nou kote nou pase, pou yo va di wi, sa se yon sèvitè de Letènèl. Rete avèk lapè Bondye.